Sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? M salye nou tout endistenkteman k pran leswen pou swiv videyo nou yo maten an. Nou vin ak yon ti videyo pou ou kote nou gen kèk jou nou pa rankontre. Jodi a nou salye nou tout nan non Jezi. Avan nou kòmanse videyo sa, n ap di w mèsi avèk chak grenn moun ki abòne sou chanèl la, ki toujou ankouraje nou, ki pataje videyo yo e ki like videyo yo. Tout fanatik yo ankò yn fwa, nou salye nou chak. Jodi a, tit videyo an se nou gen yon ti konsèy pou chak moun k ap viv an koup yo avèk kèk grenn kesyon nou te genyen n ap reponn yo. Yeah. M ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, silvouplè mes amours, abòne sou chanèl la. Pa ezite ankouraje nou plis nan sa n ap fè a. Sa ede nou anpil lòke ou pataje, ou abòne tou e ou rann yon lòt zanmi w abòne avèk nou. Sa fè nou plezi e chak moun ki abòne yo, nou gen kontwòl nou chak. Nou konn tout moun ki abòne yo e moun ki pataje l yo tou, moun ki voye l ba yon lòt zanmi. Ede nou pataje chanèl lan. Sa fè nou plezi anpil e nou remèsye w. Yeah, n ap ankouraje w kontinye abòne sou chanèl la. Kontinye ban nou love la, nou renmen w anpil. Chak moun ki ban nou yon grenn abòne, ou vrèman konte pou nou nan lespri nou, paske nou vrèman renmen w, paske w ankouraje nou nan travay la. Yeah, konsèy la pou moun ki ap viv an koup, konsèy la pou medam yo. M ap pote yon ti konsèy pou medam yo, e mari m li menm l ap pote yon ti konsèy pou mesye yo tou. Sa ki m ta pote pou mesye yo? W ap pote kanmenm. Yeah, medam, lè ke n ap viv an koup, lè ke n ap viv an koup, mwen ankouraje nou, gon seri de bagay, abitid ou te bay moun nan, lè ke nou te konn ap byen viv, nou pa t konn gen ti pwoblèm, lè ke nou vin gen ti pwoblèm, toujou fè menm travay ou te konn fè lè ke potko gen ti pwoblèm. Lè, paske, nan pwen moun w ap viv, ou pa ka gen ti pwoblèm avè l, kit li te manman w, li te papa w, frè w, sè w, mari w, whatever. Lang a dan pa konn pa mòde. Sa vle di, menm si se a manman w w ap viv tou, tout aktivite w te konn fè, kontinye fè yo. Pa egzanp, si manman w te sòti al nan mache, ou te gen yon pwoblèm avèk yon zanmi w oubyen yon moun nan vwazinaj, nan antouraj ou, kontinye fè menm travay ou te konn fè lakay ou, pou si manman w rantre pou l wè ou te konn lave veso ou pa lave l, ou te konn fè manje ou pa fè l, pou l gentan wè gen yon ti pwoblèm. Ya, menm si l te mari nou tou, menm si nou te fache avèk yon moun nan antouraj ou, mari w vini sot travay, fè tout aktivite, menm si w te fache jis nan zo, fè tout aktivite ou te konn toujou fè, menm si aprè ou pral esplike l sa k te pase a. Ya. Gen anpil medam kòmsi ki te konn fè, devwa yo se fè manje, menm si y al travay, menm si yo pa travay, fè manje pou mari yo, lave, repase. Depi yo gen ti pwoblèm ak mari yo, bagay sa yo, yo pa fè yo ankò. Lè sa a, si w pa fè yo, prèske m te ka di w, lè sa a si w lage moun nan nan manje nan restoran oubyen yon moun al manje, si manman l rete pre l oubyen sè l, zanmi, lè sa a ou vin pa gen kontwòl fwaye w ankò. Sa vle di m ap ankouraje nou menm medam, menm si w gen pwoblèm ak mari w, kontinye fè tout sa w te konn fè pou li. Okontrè, fè plis toujou. Ya, m panse ke konsèy pa m nan, li plis senp toujou. Sof ke mesye yo, nou konn bagay yo. Men ke se yon gason m ye tou. Toujou met nan tèt nou, e se si toujou konnen ke fanm ki nan men w lan, madanm ki nan men w lan, se li ki pi bèl. Pa gen lòt fanm sou tè a ankò ki pi bèl pase l. Sa k fè si w ap remake, w ap wè sa k bò kote m lan la, tèlman l bèl, li sanble avè m anpil. Sof ke nou pa gen menm ti sa yo. Sa yo diferan. Ya, fè aske fanm ki nan men w lan se li ki pi bèl pou ou. E make sure ke ou ba l tout sa l merite. Eseye konprann li, chak li pale. Menm ke l ta di w yon bagay ki depase, fè aske w konprann li tou, ba l rezon, e sesi pou esplike l egzakteman, men kijan, swa l ta dwe fè tèl bagay, men kijan pou l ta fè l. Avan menm, paske ou konnen fi toujou eksite souvan. Yeah. Byen ke gen gason yo tou ki nan sans sa, men ou jwenn sa plis bò lakay medam yo. Yeah. Tou make sure ke nou konprann madanm nou lè l pale avèk nou. Toujou make sure ke nou konprann madanm nou lè ke li pale avèk nou e nou menm pou nou fè aske nou pale avè l pou l plis konprann nou toujou. Paske nou menm nou deja konnen se nou ki tèt fwaye yo. Ou konn bagay yo. Ya. Epi m panse ke si nou youn konprann lòt, se pi gwo benefis nou te kapab jwenn nan relasyon an. Sa fè plezi. Sa vle di, si nou met tèt, si nou met tèt nou ansanm nan fwaye yo, pa, sa vle di, sa ki an priyorite a, se viv san diskisyon. Se pa paske pa ka gen pwoblèm, men toujou mete solisyon pwoblèm nan la avan menm ke pwoblèm nan prezante. Sa vle di, si youn konprann lòt nan tout entegralite, n ap viv, n ap viv, pa kite fanmi, zanmi antre nan relasyon nou. Se ou menm avèk fi a, mari a, se de moun sa yo pou rezoud pwoblèm yo. Pa kite manman, papa, whatever moun li ye a, vin mete baryè nan relasyon nou. Sa vle di se de moun yo k ap viv, se yo menm ki konnen byen mal yo nan relasyon yo. Ok? Sa vle di, depi youn konprann lòt, tout bagay ap mache nòmal. Yeah, pou nou te gen, m kwè se de kesyon. Se. Talè. Yeah. Benol Demosthène di w a ki laj ou renmen? Paske lè ke ou te nan lekòl avè l, li te wè w sanble avèk yon ti inosan. Yes, moun sa k poze m kesyon sa nou te nan menm lekòl, men li pa t nan menm klas avè m. Li te, yeah, li te zanmi avèk yon zanmi m. Se konsa li te konn, li te konn salye m tou. E Demosthène, m pa wè l twò enpòtan pou m di w ki laj. M pa wè l twò enpòtan, sof ke lè. Eskize wi, paske nan deskripsyon chanèl lan, nou di ke nou pa fòseman pataje bagay ki pèsonèl avèk nou. Avèk rezo sosyo yo. Sou rezo sosyo yo. Yeah. Nou te di l sa. Yeah. Sa vle di, m panse pa, nan epòk sa a, se vre m te ti inosant, men m panse nan epòk nou te nan menm lekòl la, relasyon potko la, ok. Apre sa, gen yon moun tou ki te di w, poukisa videyo sa a kout konsa wi, se Eliesel Charles. Yeah, ou pa bezwen enkyete. Videyo, videyo ki te gen tit li, Reyaksyon paran yo lè yo te vin aprann nou vin ansanm. Yeah, ou pa bezwen enkyete w, si w bezwen konn plis detay de sa tou ou ka mande l anba videyo, ok? Eliezer. Eliezer, videyo a kout, sa vle di ke reyaksyon paran yo pa t fòseman long pase sa. Yo te jis konprann nou lè ke n te rive sou yo tou. Se sa koz ou wè nou pa tèlman pale sou sa. Ok? Ki lòt kesyon ki te gen ankò? Te gen yon moun te mande m ki kote m sòti Ayiti. Ya vrèman ki se Yolène Richer ki te di ki kote li sòti Ayiti. Ya m sòti nan depatman Nòdwès. M sòti nan yon zòn ki rele Jan Rabèl. Ya. Li sòti Jan Rabèl, depatman Nòdwès, men li viv, li t ap viv Senmak. Ya. M panse nou satisfè, pa t gen anpil kesyon. Rès moun yo, yo te ankouraje nou. Yo te di nou kenbe la, epi gen anpil nan moun yo ki t ap di ke vwa yo pa soti, m pale twò ba, vwa madanm nan pi fò pase pa m lan. Gen moun ki di vwa w pi fò, ou pale plis tou. Ya, gen moun ankò ki te di konsa, kite madanm lan pale, paske m pale twòp, m te jis ba li kanpe ap gade m, ap swiv sèlman kamera. M panse ke nou satisfè enpe e nou gen anpil sipriz tou nou gen pou nou bay sou chanèl la. Byen ke gen yon pakèt moun ki t ap poze kesyon anba premye videyo an ki t ap di gen yon bagay nou dwe vin avè l. M pa repete l. M panse ke n ap pale sou sa aprè paske nou gen kèk ti modifikasyon pou nou fè. Paske m pa vle lè ke m vin prezante l lan pou ke m gen pwoblèm avèk chanèl lan pou sa. Ok, pa fòseman avèk fanatik nou yo k ap gade nou an non, avèk chanèl lan. Ok? Yeah. Se. Se pa prèske m ka di w se la nou pral, n ap mete fen nan ti videyo pou jodi a. E m panse nou p ap pran anpil tan pou nou vini avèk yon lòt ti videyo pou ou. Mezanmi, ankouraje nou. Pataje videyo avèk tout fanmi w, zanmi w. E ou menm, kisa w ap tann ki fè w poko fè konesans avèk fanmi sa? Abòne sou chanèl la. Abòne mes amours, abòne. Abòne tout fanatik mwen yo. Pataje videyo a pou nou. Pa ezite kite yon kòmantè, yon kesyon, sa pral depann de sa w bezwen konnen de nou. E pa bliye like videyo yo tou. E pa bliye moun k ap abòne yo, m espere ke nou pran sa an chaj. Nou tout moun ki renmen chanèl Greg Dean Family yo, nou espere ke ou bay tèt ou manda sa pou pi piti ba nou chak, ba nou chak grenn moun sa yo, pou ba nou 10 moun ki pou abòne sou chanèl la. Pou ankouraje nou plis, pou ede nou avanse. Paske m espere ke avan ane a fini, fò m ta gen pou pi piti 3 a 5 mil abòne avan ane a fini. Ok? Nou espere sa nan men nou chak. Se la efektivman nou mete fen avèk videyo an. N ap wè nan yon pwochen videyo. N ap wè nan yon lòt videyo k ap pi enteresan toujou. Nou espere nou bon ekout e gade byen e se si pataje, kòmante, like e envite zanmi w lan endistenkteman. Mèsi. Ciao, à la prochaine.